W ap viv an Repiblik Dominikèn, ou pa gen papye. Èske w konnen dè milye de moun k ap viv san papye an Repiblik Dominikèn? Ou mete vi w nan ensekirite e ou ta vle sòti ladan l. Se poutèt sa, Maday Miltisèvis ak Caleb Miltisèvis mete tèt yo ansanm pou nou pote solisyon pou ou avèk seryozite pou ba w anpil sèvis tankou rezidans, pèmi detid, pèmi travay, natiralizasyon, tradiksyon, paspò, ak de nesans ak anpil lòt sèvis ankò. Sa w ap tann vin pran randevou sou nimewo sa 8 29 3 26 12 56. E si w Ayiti, ekri nou sou plis 509 48 42 98 85. A! Si w kite yo twonpe w, se paske w vle. Paske Maday ak Caleb Miltisèvis ap toujou prè pou l ede w. Kisa w ap tann? Vini non, pou w ka rezoud pwoblèm ou.